Sa k pase? Yo di m e w ap vomi. E m pa lopital, m p ap vomi san. M pa lopital, m p ap vomi san. M anfòm, m an sante. Malgre dènye jou yo, jan m di a, m fè anpil enpridans, m pa manje alè, m fè pil jounen nan lari, men m anfòm. Ok. M rele Jimmy Cherizier Barbecue Ralph Laurent. Kòmsi m t ap bezwen al lopital li san fwontyè pou m ale. E pandansetan tout Viv Ansanm ap voye je sou mwen. Gon pakèt fason pou m pran swen. Sa vle di, e jodi an, pèp ayisyen dwe kale je yo, kote ke gon delenkan, gon delenkan ki nan tèt polis lan, e delenkan sa, ki sa l fè li menm, li peye yon ekip ti medya an liy, epi li gen monkonpè l, e mennaj li, mari l, m pa konn sa Morvan ye pou li, e k ap ba l dikte, men pa bliye, m ap raple popilasyon an, tout moun panse lè Fantom 509 te tiye papa Normil Rameau, e te pou bagay mouvman politik, men se te regleman dwòg ki t ap regle. E petèt Morvan gon bagay li konnen, e se menm jan avèk Pierre Espérance, chache konn dosye otorite an Ayiti, lè w mande yo fè yon bagay yo pa fè l ou met dosye yo deyò. E non, Rameau vin tankou ti tchoul Morvan, tout sa Morvan mande l pou l fè fò l fè l, sinon Morvan ka met sekrè a deyò, Morvan ka pale pawòl la. De se fè, misye vin san diyite, san karaktè, peye ti jounalis an liy k ap ekri tenten pou li, peye ti medya an liy k ap fè bòz, k ap di tenten, epi nou still la, nou still ap goumen, pa gen anyen serye k ap regle, yo kontinye ap bouche je pèp la, yo kontinye ap anpeche moun ki ka pale pale. E m pa lopital, m p ap vomi san. M pa lopital, m p ap vomi san, m anfòm, m an sante, malgre dènye jou yo, jan m di a, m fè anpil enpridans, m pa manje alè, m fè pil jounen nan lari, men m anfòm. Ok, kisa w panse jodi a de mwen menm, Kervens Louis, Beata, e yo di m gen 2 moun ki pa parèt, nou p ap pale de yo, mwen m ta gen yon ide kiyès yo ye daprè enfòmasyon yo ban mwen. Men nou 3 sa a, yo mete nou kòm moun ki fè pati de yon, yo akize nou de association de malfaiteurs, yo akize nou, yo di ke nou se de kriminèl ki trè danjere, m t ap swiv Guerrier Dieu Seul ki pale de kriminèl danjere, e du fait ke nou te, nou konn patisipe nan live ke w ap fè, e nou pa sèl moun ki patisipe, se dè santèn de moun ki patisipe nan live yo, men lè w wè bagay sa a, nan Alo Lapolis, ou wè mwen menm, yo akize m pa egzanp ke ou konn voye lajan ban mwen, se a lajan sa yo m peye kay pitit mwen, m peye kay, madanm mwen manje lajan, pitit mwen manje, men an gwo, lè w leve ou wè m nan Alo Lapolis sou lòd Morvan ki anonse 4 jou alavans k ap chèche bon nonm, prè de yon semèn alavans, e lè l vin jwenn bon nonm ki anonse li pral mete, li pral mete avi de rechèch dèyè m, e ak Kervens ak Beata Prosper, li rive fè l vre, e lè w wè ke Morvan poste, pa egzanp, e se Morvan ki poste 3 jou avan PNH avi de rechèch li, 3 jou avan, e se Morvan ki pibliye videyo Alo Lapolis avan paj Alo Lapolis. Kisa tout bagay sa yo di pou ou, e Jimmy Cherizier, e piske yo mete mwen menm avèk lòt 2 moun sa yo, e sitou mwen menm, nan tèt Viv Ansanm, e yo menm akize m ke se mwen ki tèt pansan Viv Ansanm nan Etazini? E Ralph, e sa pa etone m. Li pa etone m, rezon an senp, paske se an Ayiti nou ye. E m ap sèlman raple pou oditè oditris yo, dcpj e Polis Nasyonal Dayiti fè pati de enstitisyon ki pi konwonpi an Ayiti. Kote la tout dilè dwòg yo ye, machann zam, machann bal, moun k ap fè trafik ògàn. Moun ki gen pi move dosye yo, yo retwouve yo nan Polis Nasyonal Dayiti. Sa vin fè ki sa nenpòt ti enfliyansè tankou Morvan ki gen dosye nèg sa yo, ap fè yo mache SS sou pretèks pou l pa met dosye a deyò. E sa fè 1. E lòt bagay ankò, m jis konnen ke ou menm Beata Prosper, Kervens, se moun y ap eseye entimide, se moun y ap eseye fè pè pou pa pale. Paske sistèm nan menase, lè gen moun ki pran responsablite yo tankou w, ki chwazi pale, ki pa pè, se nòmal se konsa l ap vini. E pou Guerrier Dieu seul, sa yo, chak lè m mande w pou fè yo, ou pa fè yo, men m ap sèlman mande oditè, oditris ki anba live la kounye an. Avan live la fini, rann mwen sèvis, koupe sa fè TikTok pou mwen, moun ki gen TikTok yo. Patrick Moussiac, bòs Guerrier Dieu seul, k ap trete Ralph Laurent de kriminèl danjere, chak jou ap rele Ralph Laurent nan telefòn pou pale avè m pou Guerrier Dieuseul avèk Johnny Ferdinand. E nou gen voice yo, voice yo la. N ap tann bon moman pou n pibliye yo. Tou kòm m gen voice seri de lòt jounalis ke m poko ap lage. Koupe sa menm fè TikTok. Guerrier Dieuseul pa ka ap trete moun de kriminèl notwa, de sesi, de sela, pandansetan w ap travay a Patrick Mousillak. E Patrick Mousillak mande l si l pa konn rele Ralph Laurent nan telefòn. Wi, alò se pou m di w ke lè l pale de sa, li di selon DCPJ, byen antandi. Selon lapolis. Non, non, m pa nan selon. M pa nan selon. Se pati sa menm y ap chache pou yo detwi Ralph. M pa vle w nayif, m vle w konprann. M pa vle w nayif. M pa nayif. M pa vle w nayif. M pa vle w nayif. Mwen vle w konprann reyalite an. Mwen konnen. Bon, mwen menm kounye an, kounye an pèp ayisyen, menm jan Patrick Mousillak te konn rele m pou fanmi Saliba ki se pwopriyetè Toyota yo, e konsa tou, pandan dènye batay yo la ki lanse, sitou lè m te di mennen Johnny Ferdinand ban mwen, mennen Guerrier Dieuseul ban mwen, e Patrick Mousillak pral rann Ralph Laurent sans souf. Epi tout moun ki anba live la nèt pa gad sou Ralph, koupe sa, voye l jwenn. Fè l demen maten pou l jwenn Guerrier Dieuseul depi aswè a. Ou pa epanye m anyen non la. Ou pral fè nèg yo akselere bagay la nan dèyè m wi. Tout la sent jounen y ap rele Ralph. Sa fè 1. E pa kesyon de rele Ralph Laurent sèlman. Tout moun konn de trè bòn relasyon m gen avèk Doktè Harrison Ernest, ki pa an Ayiti nan moman kote m ap pale a. Dènyèman, y al eseye mete m sou yon liy a Patrick Moussiak. Lè Patrick Moussiak wè se mwen ki sou liy nan, l poul kouri kite apèl la. Toujou nan menm kad. Pèp la, jiskilè je n ap klè? Ralph Laurent m te jis moute m salye moun yo m ale. Paske sanksyon m poko leve m santi m anvi pale. Mèsi anpil. Talè w tande, talè w tande sanksyon yo ogmante. Moun yo nan koupe sa fè TikTok, fè yo rive jwenn yo. E tout pa pale avè m yo e nan manti yo ye. Lè yo pa pale avè m y ap chache ki moun ki pwòch mwen. Y ap chache Ralph Laurent pou pale avè m. Y ap chache Beata Prosper pou pale avè m. Y ap chache Kervens Lucien pou pale avè m. E Antouka, nan bagay asosyasyon malfetè a tou met Patrick Moussiak ladan l paske l t ap rele w pou pale avè m tou. M ale pèp la, m renmen nou anpil. Ralph Laurent mèsi anpil pou opòtinite an. Mèsi, mèsi frè m. Mèsi anpil.